Bonjou. Mwen rele Jeanne Claudia Jocelyn, mwen travay nan SACS. E mwen se manm Ayiti Kale Je. Gen yon pwojè Bank Mondyal ki pral fini nan kèk mwa, li rele PRODEP. Li la depi lane 2005. Li koute anpil lajan. 61 milyon dola ameriken konsa. Se yon pwojè CDD ki vle di Community Driven Development oswa devlopman kominotè kote se kominote a menm ki swadizan mèt devlopman sa a. PRODEP fòme òganizasyon de baz yo epi ede yo mete tèt yo ansanm nan komite Koprodep. Epi, se yo ki vote ki pwojè pou yo fè ak ki òganizasyon k ap resevwa 17 500 dola ameriken pou pwojè a. Genyen 1500 ti pwojè PRODEP ki fèt nan 59 komin peyi Dayiti. Sa vle di prèske lamwatye peyi a. Plizyè medya ayisyen konn bat bravo pou pwojè a. Yo voye lwanj. Yo di se yon siksè. PRODEP bat bravo pou tèt li tou. Viv Ayiti! Viv PRODEP! Viv òganizasyon! Kisa PRODEP ye vrèman? Èske se yon siksè? Kote lajan sa a ale? Ki efè pwojè sa yo ak tout lajan sa a genyen sou kominote nou yo? Paske, gen yon seri etid ki fèk soti ki di pwojè sa yo kraze vrè òganizasyon popilè yo. Yo ka kreye fo òganizasyon tou. Yo ka kreye ti chèf ak kandida. Se Bank Mondyal menm ki ekri etid sa yo. Sa vle di, gen lè yo admèt yo fè erè. Ayiti Kale Je te deside fouye zo nan kalalou nan koze sa a. Nou te vizite youn nan de gwo ajans ki jere PRODEP ann Ayiti pou aprann pi plis. PRODEP la se yon pwojè de devlopman kominotè patisipatif e ki efektivman, jan w di l la, ap travay nan tout 10 depatman peyi a. E genyen de ajans ki okipe yo de egzekisyon pwojè sa a, se PADF ki nan 5 depatman, Lwès, Sidès, Sid, Grandans e Nip. Epi w gen CECI ki travay nan Latibonit, Sant epi le Gran Nò. Objektif la, se vrèman sa n ta rele patisipasyon, transfè dirèk resous yo vè kominote yo, vè òganizasyon de baz yo e nan kominote yo. Donk, se pou kreye des infrastructures de base pou amelyorasyon kondisyon de vi e answit kreye tou, ranfòse kapasite òganizasyonèl lokal pou atenn yon sètèn koezyon sosyal. E m kapab di PRODEP la se yon pwojè inik an son jan. E se yon pwojè ki pasyonan e ki rive nan peyi a kote lòt pwojè pa rive ditou. E an tèm d'exécution de sous-projet et de renforcement de capacité. E nou genyen yon chif d'environ 79%, ant 75 et 79% de pwojè yo ki te egzekite avèk yon bòn pèfòmans. Sètadi ke an tèm de pousantaj de reyisit, e le projet est très satisfaisant, men nou pa genyen l a 100%, bien entendu. Ah wi. Ayiti Kale Je te vle wè vrèman, nan tout pwojè sa yo, ak tout lajan sa a, èske se 75 oswa 79% ki reyisi vrèman, jan mesye Jérôme te di l la? Èske chif sa yo kenbe? Nou te ale nan Sidès, kote nou te travay avèk manm radyo Sòyèt FM nan zòn Benè ak Chomèy. Anvan nou te monte Chomèy, nou te vizite kèk pwojè nan vil Benè. Genyen sis pwojè nan vil la. Ayiti Kale Je te vizite de nan yo, ki. ki sanble gen plis enpòtans pou popilasyon an. Premye a se yon pwojè ki te genyen pou fè pirifikasyon dlo. Se òganizasyon Fanm Benè ki te resevwa lajan pou pwojè a. Pwojè sa a pa janm demare. Yon manm ki pa t vle bay non l te pèmèt nou vizite l. Oubyen yo ba w yon pakèt aparèy ki tou an pàn. Sa pou fè avè yo? E yo te ba w aparèy yo oubyen yo te ba w lajan pou achte? Oh, yo bay lajan, yo menm ankò k al achte afè yo pou kont yo. Kiyès yo sa? Moun BTC yo. Se yo menm ki te ban nou agwonòm Vincent. Bagay yo achte frè vrèman, men aparèy yo pa bon. Yo pale nou nou gen yon aparèy la ki ka founi 1600 sachè dlo nan 1 è de tan. Pou yon teknisyen vini pou l manyen l. Lajan. Yon ameriken ki pral achte. Nan epòk pa l la, se te. Apre sa, nou te al vizite yon pwojè sibèkafe. Se òganizasyon Peyizan an Aksyon ki te resevwa lajan pou pwojè sa. Yo di yo te jwenn 749 712 goud, prèske 20 000 dola ameriken. Bon, sa t ap mache trè byen, men ou konnen aprè 12 janvye, nou te vin frape, nou vin gen yon pwoblèm siyal. Aprè tout materyèl nou yo la, wè, men se yon pwoblèm, nou gen yon pwoblèm teknik ki poko kapab rezoud. Kòm ou konnen se PADF e PRODEP PADF ki te finanse pwojè a. Donk yo gen yon pwogram de ranfòseman. Yo gen yon pwogram de ranfòseman. Donk kounye a la, nou alatant pwogram de ranfòseman pou nou kapab fonksyonèl. E ou konnen ke se te sèl sibèkafe sa a ki te genyen nan kominote a jiskaprezan. Donk li vin se yon gwo pyès ke kominote a pèdi la annatandan ke nou fè ti kanpe sa a la. Donk nou bezwen yon èd la pou nou relanse sibèkafe a, paske ou konnen kounye a sistèm entènèt la, wè, se ki enpòtans li jwe nan yon kominote, ni pou elèv, ni pou pwofesè. Donk nou ta bezwen yon èd pou nou kapab relanse sibèkafe a. Ayiti Kale Je te mande Mesye Jérôme sou 2 pwojè sa yo, paske nou te wè anpil ekipman k ap pouri anba pousyè. Misye Jérôme te admèt te gen ti pwoblèm nan kèk pwojè. Egzakteman 119 pwojè. Men li di tou PADF pral rezoud yo. Pwojè sa yo te kòmanse kanmenm avèk yon sèten amateurisme, sètadi se pa t de, se de zòganizasyon e pou mete de pwojè pwodiktif sou pye, il y a vraiment beaucoup de balises à mettre. Donk m kapab di, de faz pwojè PRODEP sa yo, ils ont fait l'expérience de ces sous-projets productifs. E yo santi ke yo te bezwen beaucoup, beaucoup plus de renforcement au départ, avant même ke yo te enplante pwojè sa yo. E se pou sa tou nan faz sa, lè m sot pale w de 119 aksyon de renforcement yo, se paske gen yon valè pwojè ki te idantifye ki ap brete, men ke nou panse ke nou kapab entèveni ladan yo pou nou reyaktive, paske pafwa gen de lè se konn des éléments très faciles à solutionner ki okazyone pwoblèm sa yo. Donk nou menm nou entèveni avèk yon ti mwayen e de la fòmasyon o nivo pwojè sa yo pou nou fè yo mache. Entèvyou sa te fèt nan kòmansman lane 2012. Lè Ayiti Kale Je te tcheke prèske 8 mwa pita, sa vle di nan mwa desanm 2012, pòt sibèkafe a te toujou rete fèmen. Sa fè prèske 3 lane depi li fèmen. Menm bagay la tou pou pwojè dlo a. Pòt li rete fèmen. Aprè vil Benè, nou te monte nan nevyèm seksyon kominal Benè, anba Grigri, pou wè kijan pwojè PRODEP yo ye nan zòn sa a. Te gen 6 pwojè pou seksyon an. Anvan nou te kòmanse, nou te pase wè kazèk la pou mande l, èske li menm, kazèk, moun pèp la vote demokratikman, èske li menm ak lòt manm kazèk yo dirije oswa jere pwojè tou? Kazèk yo, se prezans yo toujou bay o nivo administrasyon PRODEP, PADF anndan seksyon an, men pa, nou pa konn gon chita definitivman, biwo kazèk la pa konn egzekite anndan pwojè PADF, men m konnen yo travay kanbyenmenm anndan seksyon an, yo fè magazen kominotè, yo fè kapwen, sa nou ta rele pwojè kabrit anndan seksyon an. Sa vle di, kòm li chita nan komite Koprodep la, li konnen pwojè yo la, men li pa genyen okenn dwa espesyal malgre li se yon otorite leta. Paske, se manm Koprodep, manm gwoup de baz yo, jan Prodep rele yo a, ki kontwole Koprodep, epi ki deside ki kote lajan an prale. Premye pwojè nou te vizite sanble reyisi. Se yon pwojè kabrit. Wi, mwen te patisipe nan pwojè a, sitou lè sa a, se mwen ki t ap kowòdone, la te kowòdonatè. Sa l te ye, se yon pwojè elvaj. E pou nevyèm seksyon tou, se premye pwojè elvaj, e paske mwen nan domèn veterinè, m te wè li enpòtan anpil pou peyizan yo te benefisye yon pwojè elvaj. Men kòb la li menm, sa l te ka achte, se te kabrit. Nòmalman, nou te achte e anpil, plizyè kabrit pou nou te kapab pataje ak peyizan yo. Konbyen moun ki te jwenn kòm premye benefisyè yo? Te genyen antou 14 moun ki te jwenn. Nan 14 moun sa a, kounye a genyen ladan yo tou ki te mouri, men pa t genyen 100% kabrit ki te mouri. Sa vle di, sa k pa mouri yo, genyen ki pase nan men 3 moun deja, genyen nenpòt, kounye a prèske pifò moun nan MPK sanse fin benefisye kabrit nan, nan soti nan men youn al nan men lòt. Apre sa, nou deside gade yon lòt pwojè. Se yon asosyasyon fanm ki monte li. Men, se yon gason ki alatèt li kòm administratè. Se mwen ki administratè a. Epi, lè pwojè a vin reyisi, moun kominote an, m te ka di yo anplwaye m, piske moulen an se moulen yon òganizasyon fanm li ye. E mwen menm se moun nan kominote an, piske m te bay yon bon sèvis, kounye a yo di se mwen ki pou kontinye administre moulen an. Donk, de tanzantan, m genyen pou m bay yon rapò, pou m reyini avèk yo, epi pou m di men, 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 epi apre sa, se konsa sa ye. Sa fè prè de 15 an depi n t ap goumen dè moulen. Moulen, m ale nan kay fanm, depoze pwojè tout kote. Se sa k fè nou menm, nou santi PRODEP, PADF, gen yon pakèt kote yo fè yon pakèt pwojè ki pa reyisi, men pou nou menm, se di byen. Yo fè byen pou nou, paske si e pa t yo menm, petèt nou te ka pa ta gen moulen sa pou se paske nou fè anpil demach, se avèk yo nou rive genyen l. Lè nou pa jwenn moulen an, nou pile. Men kounye a, depi nou jwenn moulen an, nou moulen. Sa vle di moulen an ede nou anpil bò isi a? O, li ede nou anpil. Nou kontan l bò isit la la. Nou byen kontan l bò isit la. Apre sa, nou deside tcheke yon magazen kominotè. Nou mande, èske se yon vrè magazen kominotè? Oswa, èske se yon boutik tankou tout lòt boutik nan zòn nan? Li rele magazen kominotè, men sa vle di, lè n pran bon sans nou vre, li pa yon sòt de magazen. Ou wè sa m vle di w? Pandansetan w vin la, yon seri de ti pwodui, bon, tandike gen kèk boutik la ki sanse gen plis kantite machandiz ke nou menm, men li pote non magazen kominotè a, men se pa kòmsi yon magazen kominotè vre, men nan sans sa, nou rele l boutik, men li pote non magazen. Anndan seksyon an, gen plizyè magazen. Nou achte yo menm jan, menm kote, ebyen menm pri tou avèk lòt magazen ki gen yo. Jeneralman, nou vann pwodui yo prèske, nou pran, nou gen kontak avèk lòt magazen yo, swivan jan pwodui yo vann nan, se konsa ke nou vann yo. Sa vle di, gen lòt boutik nan zòn nan. Swadizan magazen kominotè PRODEP la fonksyone menm jan ak yo. Li achte menm pwodui epi li vann yo nan menm pri. Nou te tann yon kliyan nan boutik la pou n te ka filme, men nou pa t janm jwenn youn. Ou konnen, nou an pwovens, e peyizan an li menm, yo pa tèlman gen aktivite pou yo antre kòb. Sitou, yon lè konsa, o aza, ou konprann, yon moun, yon grenn moun, de twa grenn moun gen dwa vin achte, men swivan se lè mache yo, tankou nou gen mache bò isit ki se vandredi jodi a, ki se yon jou mache Kabobo, epi gen mèkredi tou, lendi, lè sa yo w ap wè aktivite a yon ti kras, tanmye. Genyen yon pwojè nan zòn sa a ki pa fonksyone ditou. Tout moun nan seksyon an konnen l. Se pwojè pèch la. Nou te gen yon pwojè amélioration du système pêche de Moreau. Pwojè a jounen jodi a, li enpe rakousi pa rapò a sistèm, pa rapò a sistèm manevre pwojè a. Bon, o debi nou te gen pwojè a ki te koumanse mache byen, arive kèlke moman, te vin gen divèjans ladan li, e kote nou fè pèt ladan li. Epi pandan ke sa k vin rete a vin mache kousi kousa. Ou pale de divèjans, ki pwoblèm ki te genyen? Bon, pa rapò ou konnen pwojè a se pwojè pou lapèch, men òganizasyon an se yon òganizasyon inivèsèl, li gen tout moun kalite moun ladan li. E lè yo te fè lansman pwojè a, gen moun ki te aske e pwojè a se pou l te divize an plizyè tèm. Konprann? Moun ki pechè ak moun ki pa pechè. Men lè sa, lè nou te vin di non, pwojè a se pou pechè ke li ye, yo te vin wè pou te ka fè derapaj ladan l, ou konprann? Kounye a pandan ke sa te vin konsa, bon, odebi nou te koumanse ale byen, byen pwòp, wi, sa yo te vle fè pase a pa t ka pase, men nou te vin ale, men ofon, ofon, bon, nou vin pèdi, fè pèt anndan pwojè a. Pechè a ki pa t vle bay non li te di nou òganizasyon an te pèdi yon motè, ansanm ak lòt materyèl. Moun nan kominote a di te genyen vòl, te gen koripsyon. Sou kesyon sa a, nou te mande Emile Théodore, manm komite Koprodep. Se komite sa a ki chwazi 6 pwojè ki jwenn lajan Prodep yo. E nou pase tout etap yo deja nan pwojè Prodep yo. Donk, jan pou pwojè yo ta sipoze ateri a, yo pa ateri. Sa vle di kisa? Sa vle di ke non, nòmalman, majorite pwojè ki egzekite yo, donk, genyen ki disparèt ou pa wè yo. Gen pwojè, pa egzanp, ou wè se mesye avèk yon madanm k ap jere l. Pa egzanp, si n ta pran pwojè magazen kominotè yo, donk anpil ladan yo, ou wè se yon madanm avèk yon mesye k ap jere l. Si n ta pran pwojè pèch, pa egzanp, ou wè se yon ti gwoup moun k ap jere l. Donk, nòmalman, nan sans sa, nou wè pwojè yo pa byen ateri. E pwoblèm yo soti dirèkteman, bon, swa depi nan Bank Mondyal kot lajan soti a, oubyen depi nan biwo PADF. Donk, se pa san rezon ki fè biwo PADF se Washington li ye. Donk, se yon òganizasyon ki sèvi avèk kad ayisyen. Men prensipal dirijan yo, se etranje ke yo ye. Donk, la, pou mwen, se yon pwoblèm. Nou te mande Arsène Jérôme tou, ki jere pwojè PRODEP yo pou PADF nan 5 depatman, èske li panse gen koripsyon? Lè nou pran l globalman, mwen panse ke lè m pran pwojè PRODEP la, avèk tout ti pwoblèm ki kapab pase nan jesyon, nan feblès de jesyon OCB yo, nan echanj ki kapab genyen avèk BTC yo, eksetera, se yon pwojè franchman, kote m ta vrèman evite pale de kesyon koripsyon, men pito di ke gen de pwoblèm administratif ki ka pase. Pechè a pa pale twòp sou pwoblèm administratif yo. Okontrè, li panse pwojè a te itil òganizasyon an. Li te itil òganizasyon an pa rapò nou pa t gen mwayen an premye tan. Se sèl premye pwojè sa ki mete motè bò isi a. Se li menm nou te konn ap pran pou nou fè, pou nou desèvi popilasyon an. Gen de pafwa, nou konn ale, kote nou te konn ale ak zaviyon, nou pa t ka ale ak zaviyon, se ak motè. Motè a te konn ale pi lwen pou l te kapab rekipere de pwason ebyen pou vann sou mache lokal. Pwason sa yo te konn vann yo a pi ba pri oubyen yo te konn vann yo a menm pri tout lòt pwason vann sou mache a? Bon, difèt ke òganizasyon an pa t gen yon komite pou te achte pwason an pou l revann l o mache, nou te revann li avèk menm ti machann yo nan pò a, se yo menm k al sou mache lokal la ke yo vann yo. Men nou pa t vann yo a yon pri balat. Konbyen moun ki nan tèt òganizasyon sa? Òganizasyon an anviwon te gen 80 moun ladan li. Kiyès ki nan tèt? Konbyen ki nan tèt li? Bon, kounyela, pa rapò ti pwojè a vin disoud li, se prèske komite pechè yo, prèske yo ki rete ladan l. Sa vle di tout lòt moun yo kite òganizasyon an? Wi, yo kite, yo kite. Lè nou tande pechè a di se pwojè PRODEP ki disoud òganizasyon an, Ayiti Kale Je te deside pale ak lòt moun nan zòn nan pou konnen ki konsekans pwojè PRODEP ak lòt pwojè ONG genyen daprè yo menm. Mesye Théodore, manm KOPRODEP. Donk, yo gen gwo, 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 gwo konsekans. Donk, se kòmsi, ou wè kesyon kominal prèske vin pa egziste ankò. Jodi a, pou yon peyizan travay, donk l ap bezwen 100 goud pou l peye yon moun pou demi jounen travay, de 8 è a midi. Donk, lontan, se te eskwad. Jan w di a, se te konbit, men konbit pa egziste. Donk, depi yon nèg pa gen kòb, ou p ap travay. Elas Dirou se manm kowòdinasyon Benè, KÒB, youn nan òganizasyon ki ede mete radyo Sòyèt FM kanpe. Li di li wè anpil pwojè vini nan kominote a. Gen anpil de lè yon pwojè ateri nan kominote a, se kraze l kraze òganizasyon an de preferans. Gen de pwojè k antre nan yon zòn, se kraze l kraze òganizasyon an de preferans, se kraze l kraze zòn nan, mete moun nan lènmi youn ak lòt, moun ki te konn ap pataje yon ti ponyen sèl, yon ti gaz, yon ti grenn alimèt ansanm, kounye a moun sa yo kapab rive dozado parapò avèk pwojè a. Men konsa tou, gen anpil moun ki pa, ki konprann pwojè a se pou dyès pèsòn sa k ap jere l la tou. Sepandan, Mesye Théodore te di nou yon lòt bagay. Kantite òganizasyon yo pa desann. Okontrè, li ogmante. Pou tout komin Benè gen 210 òganizasyon. Konbyen ki te gen anvan sa? Donk, te gen 177 avan sa. Donk, sa k fè gen miltiplikasyon òganizasyon sa yo, se paske, alò, ti pwojè yo, se yon seri de ti pwojè, e pwojè PADF la, alò, pwojè PRODEP PADF la te finanse a rezon de 17 500 dola ameriken. Donk, gen anpil òganizasyon ki te gen tandans vin jere 17 500 dola ameriken, men san yon twò gran objektif. Alò, se sa, alò, pou mwen menm, se sa ki eksplike ogmantasyon sa yo. Pou n pi byen konprann poukisa yon bagay ki kraze vrè òganizasyon ap kreye òganizasyon tou, nou te mande antwopològ Marc Schuller ki travay sou kesyon ONG ann Ayiti. Dayè, li fèk soti yon liv sou sa. Pwofesè Schuller te pale nou sou sa l te wè nan Pòtoprens aprè lane 2004, aprè Washington ak lòt fòs te voye prezidan Jean Bertrand Aristide ale. Nan moman sa a, anpil ONG, tankou Yele Ayiti, te vini ak anpil pwojè. Gen yon pakèt òganizasyon lokal ki te fonde menm pou kreye, pou vin kanalize èd ONG yo. Sa vle di, yo pa te dwe la avan ONG. Se ONG kapab la pou mande kiyès ki òganizasyon, paske nou anvi mete yon ti latrin, yon ti kanal, yon ti kaptaj dlo. Donk nou bezwen yon òganizasyon lokal kapab fè enplemantasyon pwojè sa. Donk, anpil ladan, ou kapab rele se òganizasyon bidon yo ye. E se paske yo, oswa òganizasyon de pòch, paske yo gen yon papye nan pòch yo. E òganizasyon sa yo, e, bon, lè yo pale sou kominote yo, yo pa menm konnen kiyès li ye, donk, paske pou majorite moun kapab nan popilasyon, yo pa egziste vre. Nan chèche konnen plis, Ayiti Kale Je te dekouvri ni Bank Mondyal, ni PRODEP pa genyen twòp pwoblèm ak òganizasyon pòch sa yo. Dayè, nan yon rapò sou PRODEP Bank Mondyal mete deyò nan mwa janvye 2012 la, li di, PRODEP kreye 232 nouvo òganizasyon. Pou fini repòtaj la, Ayiti Kale Je te pale avèk Rincher Fleurant Fils ki travay pou PADF ak PRODEP nan Sidès. Ok. PRODEP te kòmanse an 2004, aprè tout tibilans politik ki te genyen anndan peyi a. Nan sousi pou te apeze sosyalman kominote yo. Lè nou fèt rive nan kominote yo, òganizasyon yo poko konnen egzistans pwojè a. Nou oblije al chèche yo. Al chèche yo nan ki sans? Nou ale nan meri an ki gen tout òganizasyon ki enskri lakay yo. Nou fè yon resansman. Alèd de resansman sa yo nou fin fè, nou vin gen non òganizasyon sa yo. Nou envite yo nan reyinyon. E lè nou envite yo, nou tou di yo, si gen òganizasyon ki bò lakay yo ki pa envite, vin avè yo tou. Donk sa vin fè nou vin gen yon pil òganizasyon ke nou rankontre, nou travay avè yo, nou fè yon sòt de dyagnostik enstitisyonèl pou nou wè kisa yo manke, kisa, kòman yo fonksyone, pou nou wè kijan nou pral ranfòse yo. Donk, yn fwa ke òganizasyon sa yo fin rejwenn nou, nou ede yo mye striktire tèt yo, kounye a nou antre yo nan sistèm PRODEP lan. Lè m di nou antre yo nan sistèm PRODEP lan, o debi, tout òganizasyon yo te gaye anndan kominote a, yo pa t regwoupe anndan yon estrikti. Ayiti Kale Je jwenn menm lide sa yo, nesesite pou kreye epi estriktire òganizasyon yo nan yon dokiman gwo bayè yo mete deyò yon fwa yo te retire ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide epi vini avèk minustah nan lane 2004. Dokiman sa a te la pou gide tranzisyon an, sa vle di, pou fè pèp la bwè yon sitiyasyon ki pa t konstitisyonèl ditou. Yon koudeta ak yon okipasyon Nasyonzini. Nan dokiman an, gwo pouvwa a te di, an nou asire lajan pwojè rive andeyò, nan komin yo, Epi, si pa gen òganizasyon, n ap tou kreye yo. Mesye Fleurant Fils di nou, PRODEP swete tout òganizasyon l kwafe yo pral tounen yon estrikti pèmanan. Aktyèlman, nou atenn 1500 òganizasyon anviwon. Men lè n te fèt vini, li pa t mwatye. Se ofiramezi òganizasyon yo ap pran konesans de pwojè a, paske o debi gen anpil ki te trè trè retisan. Yo pa konn poukisa yo bezwen pou yo vini nan estrikti lan, yo pa konnen. Yo te vle wè kisa PRODEP lan ye avan. Men apre kèlke ane sou teren, yo vin wè travay ke PRODEP la ap fè. Yo vin wè si yo bezwen devlope kominote yo vrèman, se meyè pwojè pou yo vin bat pou yo patisipe ladan l. Estrikti ki mete sou pye yo, se meyè estrikti pou yo antre, pou yo kapab efektivman patisipe nan devlopman kominotè yo. Sa vle di, se òganizasyon sa yo ak komite sa yo, tankou yon seri gwo ONG ap fè l la, ki ta sipoze jwe wòl Leta? Menm si mesye Fleurant Fils pa okouran, PRODEP ap afebli Leta ayisyen, yon Leta ki deja fèb. PRODEP ap fè menm bagay anpil bayè yo fè. Yo pa apiye gouvènman, yo apiye ONG ak lòt enstans. Aprè tranblemanntè a, prèske tout lajan ale nan men ONG ak lòt gwo ajans. Sèlman yon ti kras tou piti te ale nan trezò piblik. Kijan rekonstriksyon ak konstriksyon yon nasyon kapab fèt si pa gen yon Leta? Nou ka di tou, PRODEP ap desantralize yon afeblisman Leta. Si pèp la wè otorite lokal yo pa ka bay okenn sèvis, nan ki estrikti yo pral kwè? Gen yon lòt gwo pwoblèm. Pwojè PRODEP yo kreye ti chèf. Li kreye kandida tou. Lè ou menm ou gen pwojè a, se swa gon ekip moun ki pran l pou l fè, pou l fè, non sèlman pou l fè kòb, men tou pou l fè kapital politik. Imedyatman ke yon moun ap jere yon pwojè, li menm li gen nan lespri l l ap vin depite komin nan oubyen majistra wi. Se sa ki enterese tout moun wi. E ke l kazèk omwen nenpòt ki jan, se yon bagay li eseye pwofite a lenstan menm pandan l ap fè kòb, li menm pou lòt moun yo konnen ke se de kado ou vin fè yo. Ou wè si ou menm lè ou vin la ak yon pwojè la, w ap egzekite pwojè a la, mwen menm m gentan rele w, m gentan, depi se moun ki te nan komite a, mwen menm anvan m gentan rele w rèn peyi a wi. Sa vle di ke pandan w ap fè lajan sou mwen an, pandan w ap fè lajan sou mwen an, pandan w ap vòlè a, mwen menm manman m ap rele w wi. Men, pou PRODEP, sanble se pa yon pwoblèm. An nou tande direktè nasyonal PRODEP la, Michel Lecorps. Pwojè a tèlman fè espri sitwayen an. Gen anpil moun se nan PRODEP la yo vin depite. Li vin kreye platfòm lan pou yo menm yo vin dè lidè. Pwofesè Schuller deplore sa l rele enpak envizib pwojè tankou pwojè PRODEP yo. Ou kapab konstate ke, bon, youn nan enpak e yon pakèt kòb ki rantre nan men, ki sòti nan men Leta Etazini pou rive nan ONG tèl, pou rive nan òganizasyon lokal ki rive nan kominote, ou kapab di ke sa montre ke olye ke mete tèt ou ansanm, olye ke defann otonomi ou, olye ke defann granmoun tèt li a, e moun panse pou fè chanjman, fòk ou gen kwi, fòk ou mande, ou toujou nan mande pou jantiyès etranje yo, paske se etranje yo kapab ede. Epi tou, ka konstate ke apre kèk ti tan, moun yo vin pèdi lespwa de Ayisyen yo. Yo di ke Ayisyen yo pa fè entèl, paske se ONG kapab fè tout travay la. Epi se yon fason pou pèdi lespwa nan tèt li. Donk, pou kapab gen defann otonomi a e endepandans la, lespri desalinyen an, Fòk ou o minimòm genyen konfyans an tèt ou. Epi se youn nan bagay ki fè pwojè ONG yo ap kraze lespri 1804. Bon, se sa. Ayiti Kale Je rekonèt, se vre, pwojè PRODEP yo fè peyi a genyen plis sal klas, genyen plis wout, ak plis kanal irigasyon. Men, li kreye plis chèf tou. Epi, genyen plis koripsyon ak gaspiyaj. Epi, li kraze vrè òganizasyon yo. Dènyèman, direktè nasyonal pwojè PRODEP la te di li vle PRODEP kontinye. Donk nou enpòtan ke nou menm nou wè nou fèt pou fè e enstitisyonalize apwòch PRODEP lan pou modèl sa a ka sèvi pou vrèman e ka sèvi pou devlope peyi a. Donk nou panse gen yon apwòch, nou panse a yon dezyèm jenerasyon de PRODEP ki li menm ki ka dan lòd de 100 milyon k ap fèt pou tout komin nan peyi a. Kesyon n ap poze, si dezyèm jenerasyon PRODEP sa a fèt tout bon vre, èske lè sa a, peyi Dayiti p ap tounen bon jan repiblik ONG y ap pale a?